Gade yon ti manmi pwotèp. Gade jan l kout. Gade. Manmi! M ba l silvouplè. Gade jan l kout podyab. Kòman w ye manmi? Yon sèvis m bezwen nan men w la wi cheri. M bezwen 50 goud oubyen 100 goud silvouplè manmi cheri. Silvouplè Bondye ap beni w. 50 goud oubyen 100 goud. Silvouplè cheri. Hein? Ou pa gen 100 goud? Ou pa gen 50 goud tou? W ap ban m 50 goud? Ban mwen non cheri. Mèsi anpil. Moun Okap se bon bagay. Podyab gade jan l ap. Li tou kout wi podyab gade. Jan l ap gade agoch adwat wè pou l wè. Ou mèt ban mwen l wi. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil wi. Bondye beni w. M t ap di w ban m pantalon sa men m konnen. M t ap di w ban m sa wi men m konnen m pa vle mande w twòp. M pa vle mande w twòp. Wi, m t ap mande w sa wi, men m pa vle w ban mwen tout. Wi, w ban m sa pito? Mèsi. Mèsi, wi. L ap bon wi, l ap bon. L ap bon. Mèsi anpil cheri. Mèsi anpil. Bondye beni w tande manmi. Bondye beni w. Wè. O dyab wè. Manmi! M ba l silvouplè. E kòman w ye cheri? Se kijan w rele cheri? Kijan w rele? Eliane? On bon moun ou ye wi. M te mande w ou ban mwen. Ou wè sa m te mande w? M pa t bezwen l vre non. Se gade m t ap gade si w gen bon kè. M wè w gen bon kè, on bon moun ou ye. Pantalon an tou, m pa bezwen l tou. Se gade m gade si w t ap ban mwen. Men m ap ba w yon bagay kounye a. M ap ba w yon bagay paske w te pataje avè m kounye a, tande. Ou kontan? M gade m wè sa m gen nan pòch mwen la. E vann w ap vann? Vann w ap vann? Ou gentan fin vann? Ou pa fin vann? Pa gen pwoblèm cheri. M ap ba w yon ti bagay wi, m pa konnen. M ap ba w. Ou kontan wi? Mèsi bokou men non, m ap ba w yon ti bagay toujou. M ap ba w plizyè. M ap ba w 2 lòt ankò. Ok. Ou kontan wi? Kenbe sa nan men w. Sa e ti rès monnen ki te nan men m nan. Ou mèt pran tande cheri. Ou mèt pran, ou mèt ale. Bondye beni w tande. Gade. Vin m pale w. Èske w ka di m, èske w ka di m poukisa m te mande w te ban mwen? Poukisa w te chwazi ban mwen? Ah, enben, paske yo di konsa, si w bay, Bondye a remèt, si w bay Bondye, si w bay yon moun, Bondye ap remèt ou li. Lèfini, poukisa w fin ban m kòb la? Anpi pandansetan ke m mande w yon pantalon, w ban m pantalon ankò. Poukisa w ban m 2 fwa? Li fè m gen dwa ba w li, te gen dwa bezwen. Ba w li. M te gen dwa bezwen l? Wi. Men ou, anpi m mande w, m mande w kòb, ou di w p ap ka ban m 100 goud, ou ban m 50 goud. Wi. Èske w te vann depi maten w te vann? Laba m te, m pa te vini depi samdi m te pète a, apre sa m pa te vann, se non kay te kite epi lapli a te bouche m pa te ka vin nan mache se ti talwa m vini. Sa vle di w poko vann? M kite wi, li toujou la. Sa vle di ou gen komès ou chita yon kote w ap pwonmennen? Wi. Non, m kite nan yon kay yon kouzen m. Ok. Epi w ap pwonmennen? Men e se yon bon bagay wi lè w pataje avèk moun. Ou wè sa k pase jodi a? Wi. Kisa w wè k pase? Ou bay? Ou bay, epi yo menm ba w tou. Wi, lè w bay, Bondye ap beni w. Wi. Ok? M swete ke Bondye kapab beni w. Sa w pral fè avèk ti kòb sa m ba ou a? Sa w pral fè avèk kòb sa m ba ou a? Kòb la? M prale avè l, al avè l lakay mwen. M a fè yon bagay avè l lakay mwen. Kisa w ap fè avè l? Kisa w fè plan pou fè avè l? Sa w pral fè avè l? Ki plan m pral fè avè l? Wi. M gen dwa travay ansanm avè l. Tankou ou se yon bagay nan tèt ou ou pral fè avè li? Wi. Wi. Kisa w pral fè avè l? M ap fè, m ap achte komès isit, m ale avè l lakay. W ap achte komès. Konbyen pitit ou genyen, cheri? M pa gen. E vre? Ou pa t gen menm ou yo te gen ou pèdi yo? M pa t gen menm. Men kòman chak fwa tan m gwo pa respè, anpi li pase nan pèd. O, chak tan w ansent ou pèdi yo? Li pase, wi, anpi m nan pèdisyon. Pèdisyon. Anpi li pase, chak lè vant an m gwo 2 mwa, 3 mwa. Anpi se konsa l ap pase. Anpi m pa janm ka fè timoun nan. Timoun nan pa janm ka grandi. Anpi jis m vin pa ka fè ankò. Men ou pa avèk mari w ankò, non? M kite mari andeyò, li fè pitit ak yon, li fè yon pitit ak yon lòt fi. Mari w al, gade, akoz ou pa t ka fè pitit la, mari w vin fè yon pitit avèk yon lòt fi? Wi. Se ou ki dakò? Bon, lè l pran madanm li, lè l pran madanm li, lè l fè pitit la. Sa vle di li pa avè w ankò? Non, non, nou, kòm. Ou mèt pale, wi. E la ke, kounye a, m kite andeyò avè lòt fi a, mwen vin isit la pou m fè timoun. Pou fè timoun. Men lakay ki moun ou rete isi ou menm? Lakay yon neve. Neve. Non, pa gen pwoblèm non. Egal ki, èske ou gon bagay ou bezwen? Gon bagay ou, èske ou konn al legliz? Wi, levanjil. Levanjil. Èske gon bagay ou konn ap, ou konn bezwen ap priye Bondye pou li? Wi. Kisa, egzanp? Si w pa gen pwoblèm pataje. Nenpòt sa m bezwen. Tankou m bezwen, m wè kay la gate, m toujou ap priye Bondye pou Bondye ban m kay. Nenpòt sa m bezwen, m toujou ap priye Bondye pou li. Men kisa w plis bezwen aktyèlman la? Kisa w plis bezwen? Kounye a la? Kisa w plis ap panse, ou konn ap bay tèt ou pwoblèm, ou di w bezwen sa? Wi. Egzanp, kisa w bezwen nan moman la? Nan pou moman la? Wi. Ah, pou moman la, m gen de, yon gradyasyon, de gradyasyon, de moun te ban m batize. M pwale batize, m ap pwale lòt semèn nan, pou m achte bagay pou m pote pou yo. Men, èske w gen kòb pou achte bagay la? Semèn nan, ti komès la pou m pran pou m achte bagay. Ok, kisa w ap bezwen pou pote? Se de pè rido m te di m bezwen pou 400 dola pou m ba, pou m fè moun yo kado. Epi pou abiye tou? Wi, anpi pou m abiye. Sa vle di sa li menm, konbyen kòb li ka koute w pou fè sa? Konbyen, ban m yon egzanp, konbyen kòb sa ka koute w pou achte de pè rido a pou nan gradyasyon an e pou ale byen bèl ou menm? De pè rido a, l ap koute m 500 dola. 500 dola, enhen, apre sa? E rad pou abiye, soulye? Wi, soulye, m gen soulye lakay. Ou gen soulye lakay, enhen. Apre sa, e abiman w lan, konbyen l ap koute? Abiman m lan, m ka achte nan rad 300 dola. 300 dola, sa vle di ou bezwen 800 dola la? Wi. Ok, men m ap ba ou 800 dola, tande. Ou pa bezwen sezi non, m ap fè l pou ou. M ap voye w ale nan gradyasyon an, m ap voye, m ap regle sa pou ou. Wi. Ok? Ok. M bezwen 800 dola la. Non, sa pa ase. Talè, manmi cheri. Mwen, mwen solo. Mete valiz la. Retire, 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 retire. Kenbe konsa. Pran telefòn nan ba mwen. Kenbe sa konsa mwen solo. Manmi, sa m ba ou a, sa se 1000 li ye, tande. 5 papye, e, wè. Wè li, sa se 1000 dola. Wè li, 5 papye, 500 goud. Sa se 1000 dola m ba ou, oke? Papye 1000 goud. E 5 papye 1000 goud. Oke? Pou ka al nan gradyasyon. Oke? Ke Bondye beni w, cheri. Ke Bondye kontinye beni w. Sa, kisa w di? Di Bondye beni w. Ou di kisa? Bondye beni w. Sa k fè w di Bondye beni w? Oh. Deja ou gen bòn fwa. Sa w di? On moun bòn fwa ou ye. E vre? Epi ou menm tou se on moun bòn fwa ye wi. Sa w te fè pou mwen an la, m fè l pou ou. Se menm bagay la w te fè pou mwen. Ou ban m 50 goud, ou ban m on pantalon. Si m pa t genyen, se on moun bòn fwa. Ke Bondye beni w cheri. Ok? Pase yon bòn. Mèsi bokou. Tout glwa pou Bondye. Priye pou mwen pito. Wi, ok, m ap priye pou ou. Pase bòn nwi, cheri. Wi. Ok, cheri. Moun ki kote w ye? Mwen menm, moun NBS. Ki rele NBS, moun Mibalè. Ah, ok. Ok, ke Bondye beni w. Se moun Dondon. Ou se moun Dondon? Ok. Mache nan legliz a pastè Senti. Ou se moun Dondon, ou mache nan ki legliz? Nan legliz a pastè Farilis, pastè Sentil. Pastè Farilis, pastè Sentil, enben pa gen pwoblèm non. Wi. Sa pa lage l nan ofrann, ou ka ba yon ti bagay nan dim a ofrann. Wi. Ou konprann, men pi fò kòb la, regle sa ou gen pou regle a. Wi, ok. Ke Bondye.